Epi fè sa rapid la. Ou pa kite m. Sa w gen ou anmède m konsa? Hello hello les amours kòman nou ye kòman nou ye èske nou byen èske nou byen m pa ka pale fò Farah nou fin voye Babou lekòl kounye la li menm li monte kabann la li dòmi men sak pase yèswa li te yè e pa yèswa non yè li pran nan yon ti seren kounye a la epi li vin gen grip pandan li pran ti seren an. Kounye a la, epi non sèlman grip la, li gen yon zafè Los Angeles k ap pase la, yon dife ki pran Los Angeles. Mezanmi, li la depi li monte telefòn li, se dife a ki di men li. Kounye a, li tèlman santi bagay sa yo pote l, nou fin voye Babou lekòl, li di m, m al kouche wi Fa, paske m pa santi m byen. M pral reveye l. Paske frijidè nou ap ban nou pwoblèm, m demonte bay yo la, m gentan bay dlo cho. Kounye a la, e pa bezwen m bezwen vre non. Men m ap pral reveye pou m prank li pou nou. Pou nou wi, pou nou pa abòne. Pa abòne ansanm avèk chanèl Twin Fa pou jwenn plis plezi. Bon m al nan bagay kamera, kamera ap rete nan sa wi men m ap foure l nan kwen an. Epi tou, li pap menm wè lè si gen kamera k ap swiv li menm. Ann ale. Nou pral wè. Wi. Talè. Nou wè l ap dòmi. L ap dòmi, m ap foure kamera la konsa. Li pap menm wè menm. Farah! Farah wi! Reveye! Oh! Kòman sa m gen la? Reveye paresseuse! Reveye! Reveye Farah! Farah reveye, leve, vin rale dra sou ou. Farah reveye paresseuse. Oh oh. Tout jounen son dòmi, son dòmi, son dòmi, son dòmi. Reveye. Reveye Farah, leve pou vin fè travay. Gade yon koze. Ou konnen pou vin fè travay epi se dòmi wal dòmi. Leve pou vin fè travay Farah. Leve. Lè sa se pa lè pou jèn fi nan kabann. Se pa lè. Manman m te toujou di, lè sa yo jèn fi sipoze leve pou l ap bale, pase twal mouye, epi tou fè tout sa l gen pou l fè, se pa nan kabann pou l ye. E reveye w, solèy pa dwe pran w nan kabann. Solèy pa dwe pran w nan kabann. Reveye Farah. Reveye! Reveye! Sa Faby gen la? Reveye! Tenten mesye, sa bagay sa ye la? Reveye! Reveye! Sa Faby, sa w gen la? Sa w wè m genyen? Sa m dòmi? Prese e ou map tann la wi, frijidè ap ban nou pwoblèm, ou konnen frijidè ap ban nou pwoblèm kounya la ou menm se monte wal monte kabann pou kouche. Woy woy woy, sa w gen nan kò m nan ap vin pale anpil nan tèt mwen la. Reveye, reveye. Poko menm desann nan kabann menm pou Faby ap pale anpil. Reveye w. Oh oh e pa se nan twalèt la w ale, e devan m bezwen w wi mwen menm, e devan m bezwen w. E devan m bezwen w. E devan m bezwen w. E pa wout twalèt la pou fè. Soti. Soti. E ou m bezwen. Met yon bout pantalon sou ou Farah. Ki bagay sa? Sa w gen la menm Faby? Sa w wè m genyen? Met yon bout pantalon sou ou map tann ou devan. M ap tann ou devan pou vini, pou vin, pou vini. E pa sèlman vini, epi tou ou nèk leve, kouche, dòmi, epi tou ou pa fè travay. Ou konnen sa, manman m te toujou di, m trangle. Manman m te toujou di konsa ke depi yon jèn fi leve le maten, li sipoze bale, pase mòp, ranje kabann li, fè tout bagay, fè manje pou manje, epi. Ok la. M pa gen anyen non. Soti! Soti! Al pran yon mouchwa mwen. Al pran, al pran yon mouchwa mwen, tanpri. Al pran yon mouchwa mwen, tanpri. W ap wè l nan kwen, nan kwen, nan sak la. W ap wè l. Li nan kwen nan sak, nan sak ki gen bay nou yo, se ladan li ye. Ou pa bezwen pot sèvyèt la m bezwen. Sèvyèt jòn nan, se li m bezwen. Bon m bezwen pou m seche frijidè a. Enben, ou pa jwenn sèvyèt la? Vini pou nou kapab fè travay, pou nou kapab ranje frijidè a. Ou gen travay pou fè kounye a pral monte kabann kouche dòmi. Sa e paresseuse sa rele. E paresseuse sa rele. E paresseuse sa rele. Mwen e leve pou fè travay. Mwen e leve pou fè travay. Se paresseuse. Sa w ap kite a. Farah vin. Farah vini wi. Oh oh, gade koze. Bon ou gen travay pou fè kounya la epi ou pral dèyè a ankò. E pa pou dèyè a m te rele w, se pou devan m te rele w. Mwen la m ap pale. M la m ap pale pou, m pale pou granmesi. Manman m te toujou di, se pou leve pou fè travay le maten, se pa nèk leve epi retounen al dòmi ankò. Leve ban mwen. E pou leve ban mwen. Manman, dayè manman m di se mwen k pi gran e mwen k dwe kòmande kay la. Kòman yo pi gran yo dwe kòmande kay la? Wi, manman m di se mwen k pi gran e mwen k dwe kòmande kay la. E sa manman m di wi. Yon dlo la wi. Ki bò dlo a ye m pa wè non. W ap pale anpil kote w te ka wè. An ou leve, kounya la epi tou se, kounya la epi tou mwen menm ki te pou fè tout bagay yo pou kont mwen, vin pase la mwen, vin pran dlo, pran dlo, pran dlo, pran dlo, pran dlo pou kapab fè travay prese, epi fè sa rapid la, rapid. Madan pale anpil. Rete. Kounya sa w gen la w ap pale anpil la maten an la. Paske ou leve ou kite m al dòmi. Paske m te di w sa k fè m al kouche Faby. Ou leve la nan kò m w ap pale anpil, di m paresez, ou konnen se yon paresèz m ye. Leve, ou mèt kite dlo a ou fa. Kite dlo a. Kite dlo a, ou gen rim kite dlo a. Ban mwen. Bon, w te di m e pou kite m fè travay la paske ou te di w al reveye m nan kabann pou m paresèz m ye pou m fè travay. Non, Fara, ou mèt kite l, ou pa bezwen manyen dlo a, dlo a glase Fara. Kite m fè travay paske se reveye w Fara, ou pa bezwen ale nan dlo glase a, dlo a glase, ou mèt kite l. Se paske m pa konn fè travay ki fè w al reveye m nan kabann nan. Pa manyen dlo glase a Fara, yo di w non, m pa renmen sa, m di w non, mèt kite l, ou anmèdan twòp. Fout kite m. Gade yon koze mezanmi, mwen di w pa bezwen manyen dlo glase a, ki kote w pa bezwen bay li, kounya la pou la pou wap bay, m di w non, se non m di. Se paske w te wè m pa t anpè ki fè w wè m. Kòman m te wè w pa t anpè a? M di w e manyen yo di w non. Non e pou kite, Faby wè kite, kite m pou m fè travay la. Paske e travay ou te rele m pou m te vin fè. Non ou mèt kite l ou pa bezwen vini ladan l ankò. Bon epi tou ou sakaje m twòp, ou sakaje m twòp paske se ou al rale dra sou mwen jous anndan. Farah ou mèt kite l. E paske ou wè m pa t ka byen, depi ou wè m al fon ti kouche se pou m pa byen. Kijan e pou w pa byen an? Wi. Depi ou wè mwen bay fon ti kouche, ou pa gen moun avèw, epi w epi w pete w deblozay pou w santi w byen. Ret, m konn fè w sa deja Farah, m toujou ap fè w sa. Apa w fèy maten an la. Rete. Mwen antouka kite bay glase a mwen tankou pou w pa vin bay nan menm. Non Faby, ou sa, e pou sa, poukisa w sakaje m konsa? Ebyen bon m di w kite y ou pa vle. Ban m twal la papa. Ban mwen. Ou mèt ale wè li. Ay fon chita. Pa pral chita. Al chita. Ou pa bezwen bay. Ou mèt al chita Farah, ou pa bezwen, ou pa bezwen bay. Ou mèt al chita serye wi, m pa bezwen. M pa pral chita. Ou pa pral chita, ebyen sa w ap fè? M pa bezwen w ankò. Kòman w pa bezwen m ankò a? Non, ou pa bezwen m ankò. Epi w ta reveye m nan dòmi. Ou mèt ale, ou mèt ale. Kòman m mèt ale a? Ou mèt ale Farah. Ou pa bezwen vin fè sa la ankò. M fini ansanm avèk sa m t ap fè a. Just ale. E pou kisa w ta reveye m menm? Kisa w te genyen menm ki fè w ta reveye m? Ale Farah, kòman kisa m te genyen m ta reveye w la? Ale, ou mèt ale. Èske w wè lòm nan? Ou mèt ale m pa bezwen w la ankò. Ale m di w wi, ale. Lè m pale E kòman w ap pouse do m konsa? Ale, ale. Kòman w ap pouse do m konsa? Ale. Ou fin ay reveye m kounye a w pa vle wè m kanpe la. Al kouche. Soti devan bay la Farah ale yo di w. E poukisa w t ay reveye m menm? Gad on koze. W al reveye m ou di m paresez m p ap fè travay. Kounya la ou gon lòt pwoblèm ale, ale, ale. Pou ki rezon menm? Sa w te genyen menm? Sa w e anmèdan w anmèdan konsa? Depi kilè w te konsa a? M di w ale wi silvouplè. Ale pou m pa vin pote chay ke ou malad. Ale, se sa m di w, ale. M pa gentan bay deja. Ou vin reveye m nan dòmi kounya la wap vin wap vin bay mwen kounya la. Se vre wi ou di nou de. Ou wè m nan dòmi kòmsi yon ti dòmi m al fè la. Ou pa bon. Se pa la m te di w vin kouche. Se pa la m te di w vin kouche. Gade Faby, m ap fout ou sèl bèl bagay la maten. Ki bagay w ap ban m fout li? Kijan w fè anmède m nan, anmède m la konsa maten? Leve, se pa t la m te di w vin kouche. Se pa t la m te di w vin kouche. Sa w fout gen nan kò m la maten an la? Ale anndan. Al anndan. Al anndan. Gad on koze. M ap soti kite la pou ou rezoud afè w wi. Kijan w ap soti kite la pou mwen an? Kote w prale? Kibò w prale? E kisa w gen anmède m konsa? Anndan pou w al kouche, e pa la pou w vin kouche. Wè m anndan pou m al kouche a tout kote isi a gen yon bon kote pou m al kouche. Wi, al kouche anndan. bouch anndan. Sèlman m pa vle w wi, bon. Farah, leve! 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 Faby. Sèlman atè a glise wi. Atè a glise, kote w ap vini? Sa w gen ou anmède m konsa, sa w gen ou anmède m konsa? Kò yon tenten. Farah, pa vini pou souke mwen? Moun la nan kò m, moun la nan kò m, w ap anmède m, w ap anmède m. Farah, pa vini pou souke mwen? Mwen di w e pa la pou vin kouche, ale, al kouche anndan. Kijan w fè pou m ap al kouche anndan, sa k pase? Al kouche anndan. Al kouche anndan, se sa yo di w. Al kouche anndan. Faby, kisa k anmède m? M pa kapab. Pran yon la epi e fò konfine w ap griyen dlo w met sou li. Sa k gen pa ka ri. Tèt mwen fè m mal wi. Way leve m nan dòmi. Woy. Mezanmi moun yo mwen lavi Farah enposib maten an. E pa bezwen m bezwen Farah vre non. Wi. Wouyy. Kote m te foure kamera sa hein. Sou ti tèt bagay sa. Se jodi m ap domino la avè ti tèt kamera. Se jodi m ap domino la avè ti tèt kamera. Wouyy lè m voye w ay pran sèvyèt la se pou m te ka al chache kote pou m mete kamera wi lè w wè m voye w ay dèyè sèvyèt la wouyy Mezanmi nou wè nou wè jan Farah t ap souke m maten an. Ou la ou nan kò m ou la m pa ka rete dèyè m pa ka ret devan. Nou wè jan Farah t ap souke m la maten an. An nou wè. Pale avè moun yo sa k fè w t ap souke m konsa maten an. Ebyen poukisa w ap plede rale way rale dra sou mwen dèyè m vin ou voye m m la m pa ka rete la m pa. Tout dè kay ou nan lari. Tout dè kay ou lè nou pral edit la se e mete wa mete bay nan dè kay tout dè kay ou nan lari. Tout dè kay ou nan lari. Kounye a la moun yo ap voye w frape m. Moun yo ap voye w frape m granm maten la menm kounye a la m pa ka dòmi m pa ka fè. Anmweyy! Bon m remete telefòn nan nan bagay la pou m pale. Mezanmi moun yo, e pa bezwen m te bezwen Farah vre non mezanmi. Èske w wè de koze? E pa bezwen m bezwen Farah. Dayè, m pa t gen pil bagay pou m fè nan frijidè a. M pa gen pil bagay pou m. Sa vle di m gen 18 minit ap anmède w la. M gen 18 minit ap anmède w la. Faby, pou Faby vin reveye m nan dòmi, li rale dra sou mwen. Anmweyy! E pa bezwen m bezwen Farah vre, se jis pou anmède Farah. Men se pa bezwen m bezwen l. E pa bezwen m bezwen Farah. An nou wè sa w ap di moun yo. M bezwen al fin fè sa Farah. Ou mèt al kouche. Enben ok, ou mèt al kouche wi. Di moun yo babay non. M pa pral kouche ankò. Ou pa pral kouche ankò? Non. Nen an debouche? Kouche papa. Men Farah di li pa pral kouche ankò non mezanmi ou kwè se mwen? Woy rale dra sou mwen kounya kot somèy sa pral tounen ankò. Ou pap dòmi ankò? Non m pap dòmi ankò. Farah di li pap dòmi ankò non mezanmi moun yo. Ou ap di m ou pa se paresez m ye. Oh enben piga pou m fò m te met piman fò m te met sik fò m te met sèl fò m te met tout bagay wi pou pou Ou fini dènye rale zong pye m nan la ou Apa w ap pran banm tap toujou kon prank lan fini wi fa prank lan fini w ap banm tap toujou mezanmi humm ou wè jan lè w ap prank mwen yo li pa dous. Ou wè l pa dous? Èske w wè l pa dous? Hein? Ou fè dan kou m fè m mal wi. Dan kou a pral pase. An nou wè. M ale wi moun yo. N ale si nou te kontan gade ti prank sa bay yon like, j'aime, humm, like, kòmante, pataje. Bye bye!